Bonswa ak tout fanatik nou yo, aprè midi a, aktris Michou and Dafka pote yon ti video pou nou ki se Aksyon ou verite. Ok, nou pral kòmanse kounye a. Pa bliye abòne, like, kòmante. Ok, n ap kòmanse. Premye kesyon nou pral poze Dafka. Si m poze Dafka kesyon an, Dafka pa reponn, li pa vle reponn, Dafka ap kanpe pou l fè yon ti danse pou fanatik li yo wè l. De menm pou mwen menm tou. Ok. Aksyon ou verite? Èske ou gen mennaj? Wi. Ok. Aksyon ou verite? Aksyon ou verite? Verite. Èske ou konn twonpe mari w ou mennaj ou? Non, sa poko fèt. Ok. Ok, aksyon ou verite? Verite. Kòman mennaj ou rele? M pap ka ba w non mennaj mwen. Sa rete pèsonèl ak mwen menm. Ok. Fòm, ou te di fan yo ap fòm danse. Enben Dafka, ou deja konnen kisa w pral fè. W ap kanpe pou fè yon ti danse pou fanatik yo. Tout fanatik yo la ta renmen wè danse Dafka. Serye? Wi, oh. Kanpe pou fè yon ti danse pou fanatik yo. Ok. Dafka! M pa pran sa nan men w. Gade pou wè valè kòmantè k pral gen pou yo di w pa konn danse. Ok, Dafka, pa gen pwoblèm. Ok, Michou, aksyon ou verite? Verite. Ok, si w ta kwaze mennaj ou ak yon fanm, ki ta reyaksyon w? Woy! M ta kwaze mennaj mwen avèk yon lòt fanm, ki reyaksyon m? M poko nan plas la, m poko wè kisa m ta fè, m poko wè reyaksyon m ta fè. Se si m ta nan pozisyon pou m ta konn sa m ap fè. M pa ka reponn. Kounye a ou konn sa pou fè deja, kanpe pou fan yo wè w k ap danse. Ok, m ap danse pou, se pa pou ou m ap danse a non, pou fanatik yo. Ah! Danse w danse la? M danse pi byen pase w wi. Ok, Dafka. Lòt kesyon a ou menm. Aksyon wi. Verite ou aksyon? Verite. Èske ou pipi nan kabann deja? Toutan, jan ti bagay sa dous, lè w ap pise nan kabann, wi. Y ap tande w, ou pipi nan kabann deja pandan w gran wi. Wi. Ok. Ok Michou, aksyon ou verite? Aksyon ou verite? Verite. Ak konbyen pousan ou fè mennaj ou konfyans? 99 pousan. 1 pousan lè nou marye. Mesye, fanatik yo, nou tande? Yes, 99 pousan. 1 pousan m kite l lè nou marye. Lè nou marye l ap 100 pousan. Felisitasyon kanmenm. Mèsi. Ok, Dafka, lòt kesyon an. Aksyon ou verite? Verite. Ok. Kisa w pi renmen nan mennaj ou? Kisa m pi renmen nan mennaj mwen? Kòporèlman. Se pa yon aksyon l ap fè. Oh non, non. Non. M pa t ap, si m t ap poze w kesyon sa w pi renmen nan mennaj ou, sa vle di ou ta, m ta pral di w konsa, ki aksyon ou pi renmen lè mennaj ou fè oubyen kisa w pi renmen lè l fè? Ay, tout li menm, m renmen tout kò l. Tout li menm. De tèt. Ok. Anba. Ok, Michou, aksyon ou verite? Verite. Pandan w ap pete, èske ou pa konn poupou nan kilòt ou? Èske kesyon sa twòp pou mwen? Kesyon sa genlè pi gran pase m. Bon, depi m gen lespri, yon sèl fwa sa rive m, Dafka. Yon sèl fwa. Bay verite. Ok. Yon sèl fwa. Ok, Dafka. Kesyon. Ok. Aksyon ou verite? Verite. Èske depi w la, èske w poko janm al kay bòkò? Non, jamè. Ok. Aksyon ou verite? Verite. Rele frè Rodelin, di l ou kite l. Si ou pa ka fè sa, w ap kanpe pou fan yo wè w k ap danse. Epi pa vin ban m sa w te ban m talè a. Ah, fanatik yo wè m ap danse deja, yo pa oblije wè m ap danse ankò. Enben, telefòn. M p ap ka di Rodelin pou gwosè bagay sa, sa se on jwèt li ye, m pa ka pran bagay sa pou m ap jwe avè l. Kòman jwèt la? M di aksyon ou verite? Verite! W ap bay tout verite, w ap bay tout verite. Sa vle di ou pa ka pran sa pou jwèt, w ap bay tout verite. Si w pa kapab, w ap kanpe pou danse pou fan yo. Epi. Genlè m ap oblije kanpe m danse pito. M p ap ka bay gwosè manti sa. Enben, tou nòmal, w ap ka bay fan yo manti. Ok. M kwè fanatik yo satisfè. M pa oblije danse ankò. Aksyon ou verite? Verite. Ok, lòt kesyon. Èske sa rive w deja pou w al kay mennaj ou, epi pou jwenn yon lòt fi lakay mennaj ou? Non. Non. Ok. Dakò. Aksyon, verite. Verite. Èske w konn fè manje? M konn bouyi. M pa konn fè manje, m konn bouyi. E, lè w pran sa k rele konn fè manje, ta sanble m poko menm 50 pousan nan konn fè manje, m konn bouyi. Ok. Oh, mezanmi nou tande, pa al kay Michou tande. Paske Michou pa konn fè manje, pa al lakay Michou. Ok, Dafka. Aksyon ou verite? Verite. Kisa w pi renmen fè lakay ou? Sa m renmen fè lakay mwen, m renmen kòmsi chanje lakay mwen, fè netwayaj nan, mwen fè netwayaj epi m chanje. M chanje, m pa renmen fè kòmsi fè manje, fè, non. Ok, dakò. Aksyon ou verite? Verite. Èske ou konn danse? Pa bay fan yo manti non, paske fan yo sot gade w la. Se sa m pi renmen konn fè, se sa m pi konn fè. Danse. Epi ou sot fè bagay sa yo la bay fan yo la nan figi m nan la? Non. Wi, se sa m pi renmen konn fè e se sa m pi konn fè. Danse. Ok, Dafka. Dènye kesyon. Dafka. Aksyon ou verite? Verite! Èske sa rive w deja pou mennaj w ap fè jalou pou ou, pou l frape w? Aksyon ou verite? Non. Li pa konn, m konnen li konn fè jalou pou mwen, men li poko frape m paske l ap fè jalou pou mwen. Non. Ok, se te dènye kesyon pou, se te dènye kesyon pa m nan, kounye a se dènye kesyon pa Dafka nou pral tande. Michou! Tout fanatik yo ap tann dènye kesyon sa. Yo ta renmen konnen ki dènye kesyon Dafka. N ap tann. Ok, Michou. Aksyon ou verite? Verite. Èske ou konn gen plizyè nèg alafwa? Non, jamè. Sa poko fèt. E l p ap fèt ankò. Li p ap janm fèt. Aksyon ou verite, yo di? Verite. Sa poko fèt. E l p ap janm fèt. Ok. Ok. Mèsi fanatik yo. Mèsi a ou menm, se te atis pa w, Dafka. And Michou. Pa bliye abòne. Like, kòmante. Kòmante. Bye bye. Bye bye. Ok, pa bliye non, swiv pou lòt pwochèn videyo k ap vini. Pa bliye pataje videyo a tou. Ak zanmi w yo, fè sa pou nou. Mèsi. Pa bliye al abòne a.